Vwala, se konsa, manm CPOM yo ap kouri kite chanmas la, paske gen anpil kout bal li menm k ap chante nan moman an. Se konsa yo menm y ap kouri pou yo kite espas chanmas la. Paske. Gen kèk enfo, e a se moman la yo pa ta vle vwa yo parèt ofisyèlman, men nou kapab toujou modifye l. Se nan kad sa ke nou gen, nou te gen chans pale ak zanmi sa, misye di nou okontrè, misye di nou se pou pèp la leve kanpe, medam mesye, se pou nou leve kanpe, pa bliye pral gen eleksyon la Ozetazini, e sa kap pase an Ayiti a se si e sèten sa ap ba yo pwoblèm. Donk se meyè moman pou nou pwofite fè tout sa nou te gen pou nou fè. Jodi a la, jodi 17 la, atè a pa ka dous, atè a pa ka, fòk gen mouvman tout bon, se pou nou branle, se pou nou souke peyi a, on fason pou nou voye on mesaj bay gouvènman sa dirèkteman, ki pa on gouvènman, on fason pou nou di ke yo pap kapab vin fè krim sou nou, yo pap kapab vin fè masak sou nou, ase se ase, jan nou toujou di l, si nan peyi etranje y ap imilye nou, nou pa santi nou byen, nou pa alèz, y ap depòte nou, lakay pa nou, nou sipoze granmoun, nou sipoze alèz, ebyen se nan kad sa nou di tout moun pa bezwen konn ki kote w soti, voye mesaj lan, leve kanpe, vibre peyi a pou nou, paske jodi a la Ayiti sa se li k pa nou, nou pa. M fè bon imaj pou nou vle men nou pa ka prezante l ankò. Pèp la konte sou ou wi prezidan. Prezidan travay a baton. Prezidan bon travay. Prezidan travay a baton. Bagay la pa ka ret konsa. Kite espas la rapid. Vwala. Diego! Vwala, se konsa, manm CPOM yo ap kouri kite chanmas la, paske gen anpil kout bal li menm k ap chante nan moman an. Se konsa yo menm y ap kouri pou yo kite espas Chanmas la, paske bagay yo pa fasil nan moman n ap pale a la. E Chanmas, bagay yo konplike. Vwala, manm CP yo, men yo ap kouri kite Chanmas. Vwala, men manm CP yo k ap kouri kite Chanmas. Jan n ap tande a la, anpil kout bal li menm ki deklanche devan Palè Nasyonal. Se konsa sa ye devan Palè Nasyonal, anpil anpil kout bal nan moman n ap pale a la. E la pou yo voye nou, nou chita la, gad nou byen poze nan telefòn, w ap fè epav yon kote la pou n vini. E la pou di, e al, rele nan baz, di baz konsa gen, yo mande ranfò, yo mande ranfò Chanmas. Se sa ranfò Chanmas. Vin sekirize, vin sekirize anba, vin sekirize anba. Lame, tout sa ke li ap fè a, lapolis nasyonal Dayiti bezwen l. Lame Dayiti bezwen l. Tout entènot Moun Afè Bon TV, n ap rele tout Ayisyen k ap koute nou atravè mond lan, nou trè kontan pou nou rantre lakay ou jodi jedi 17 oktòb, nou kapab di pa gen dòmi nan zye, n ap veye, n ap gade, n ap tann plizyè kote, nou kapab di gentan barikade, anpil kawotchou ap boule. Bonjou Jide. Bonjou Jimmy, bonjou Noël, bonjou Salomon, bonjou Guy. Epi n ap di bonjou a tout moun ki branche chanèl Moun Afè Bon TV. Enben, nou deja la, nou pral pati nan bon bèl emisyon la, nou resalye nou ankò. Nou ap pati la e Didan anvan nou antre avèk Guy Marie ki pral vini avèk premye imaj 17 oktòb la pou nou, men pou le moman nou kapab di Prezidan. Nou ka pale yon 17 oktob ki anonse, ki sèten, nou menm tande plizyè anbasad yo kòmanse ap fè. Yon segonn, gen plizyè kote la, kawotchou deja ap boule la, medam mesye, jan n ap swiv la. E bon nou salye Guy. Guy, m ap salye w. Vwala, n ap salye Guy, malerezman ki poko kapab tande nou, jan n ap swiv la, medam, mesye. E aktyèlman, nou kapab wè dife, gentan gen dife deja trè to la, e nan lè sa, kawotchou gentan ap boule la. E lè nou pale de Guy, nan zòn Guy ye an, e Salomon, nan ki kote misye ye egzakteman, e lè nou moutre imaj sa yo la? Nan okazyon, ebyen nou kapab di w lanmò Jean Jacques Dessalines, e nan moman n ap pale a la, anpil dispozitif de sekirite, malgre anpil destimasyon nan antouraj la, zanmi entènot, men lapolis li menm ki kanpe sou brezeng yo la, vwala, w ap tande, vwala, se nan do, ebyen kou de kasasyon n ap tande detonasyon sa yo, zòn, ebyen bò katedral, ok, ebyen se konsa zanmi entènot, sitiyasyon an li menm li prezante la. Entènot, nan moman n ap pale la, anpil detonasyon, enben, nan perimèt la la, kote nou kapab konnen, enben, jounen 17 oktòb la la, e kote, enben, se fèt papa nasyon an. Sitiyasyon, nou kapab di w ki parèt yon ti jan konplike nan moman n ap pale la, nou pa ka al pozisyone nou e anfas Mipana, paske jan ke nou ap konstate l la la, anpil detonasyon ap sòti tribò e babò, zanmi entènot, e nou oblije mete nou a kouvè yon fason pou nou kapab pèmèt nou viv kòman sitiyasyon an li menm li ye e nan moman n ap pale la kote plizyè otorite yo menm yo deja ap debake nan Mipana vin enben depoze dè jèb de flè. Enben zanmi entènot nou prezan nan espas la pou nou kapab pèmèt nou viv kòman ka de figi.